Amen, wi. Mesye Limanus St-Cyr. Wi. Nou pale, nou kominike pa telefòn, nou pa janm konnen fizikman. E jodi a, fò m kontan wè w. Amen. E m kontan wè yon tout ki la tou. Amen. Mezanmi, mesye Tchako, m byen pale, nou fin pale, m remèsye nou pou prezans nou. Nou montre ke se moun ki renmen lakay. Paske nou konnen jou dimanch yo, se tout anpil aktivite. Lè nan lè sa, se lè nou pa retounen nan sèvis, oubyen pou nou te kouche, nou t ap prepare nou pou nou retounen. Men, kounye a nou reyini nan yon lye pou nou panse avèk lakay. Nou te di, menm lè nou pa viv Ayiti, nou se Ayisyen. E m ap di nou sa, Ayiti kontan toujou nou. Ebyen, Gwoup Pwoje Devlòpman Lakay se yon òganizasyon ki te pran nesans yon jou 3 mas nan ane 2022 an. Gwoup Pwoje Devlòpman Lakay ki te fè anpil, anpil aksyon ki te fèt deja. Nou pa sèlman pale nan bouch, men gen aksyon ki fèt deja. E selon rapò nou genyen, Gwoup Pwoje Devlòpman Lakay gen tan gen tè ki achte. Gwoup Pwoje Devlòpman Lakay genyen prèske 100 000 pèso nan kès. Amen. Vle di nou p ap jwe, nou p ap jwe. Non, n ap travay. Se mache n ap mache, travay n ap travay. Wi, n ap travay, nou p ap kanpe. Se sa nou ankouraje w. PKPK. Chak moun ki vin la, lonje men ba nou. Lonje men ba nou. Nou konte sou priyè w anpil. Nou konte sou konsèy ou. Nou konte sou ide w ap ba nou. E nou konte sou koperasyon w ap bay tou. Paske nou konnen se pa lajan ki enpòtan, men lajan gen anpil enpòtans, nou pa vin nan bon sans. Nou p ap ba l premye plas, men li gen anpil enpòtans. Paske pou pwojè devlòpman lakay gen anpil bagay nan ajennda l. E tout nou ta gen plis kòb, li t ap pi bon pou nou. Jan frè t ap di a, nou bezwen fè rebwazman. E zòn Savanèt, zòn, plizyè zòn Lodwa ki gen, k ap travèse yon pwoblèm dlo. Nou konnen mezanmi, pa gen lavi san dlo. Lavi soti nan dlo, paske majorite bagay ki fèt nan anviwònman, nan mond lan, yo sèvi avèk dlo. Ebyen pou nou fonksyone fòk nou gen dlo. Nou gen pwoblèm dlo k ap travèse nou. E nou gen pou nou mete dlo Lodwa. Non sèlman pou nou jwenn dlo pou yo plante, non sèlman nou bezwen dlo pou bèt bwè, e nou bezwen dlo pou yo bwè. E lè nou fè, lè nou rive, nou mete dlo a, nou ap gen pou nou bwè nenpòt dlo. Se yon dlo pirifye nou pral bay moun yo. Se yon dlo pirifye k pral bay. Nou gen pwojè lekòl, nou gen pwojè wout, nou gen pwojè lopital. Gen anpil bagay nou bezwen fè. Ebyen nou konnen premyèman se Bondye, e dezyèmman nou bezwen lajan pou nou fonksyone. E m te nou sa, m te di nou sa deja, nou pa bezwen pè. Chak pèso ki antre nan pwojè devlopman lakay, li gon kote l ale, li gon kote l ekri, li gon kote l al chita pou travay l ap fè. Amen. Pa egzanp, si w te bay 5 pèso, m ba w garanti, aprè yon semèn li p ap 5 pèso ankò. L ap 10, l ap 15, l ap 20. Paske n ap panse pou nou miltipliye lajan pwojè devlopman lakay. Nou gen sòlda sa la, depi kòb la te soti nan men l jodi a, demen si te mete l toujou. Si te antre bouch nan men l jodi a, demen si te fè l vèt. Paske li p ap kite yon sèl koulè, li fè l travay. Li pa yon sèl koulè. Non, li pa yon sèl koulè, li fè l travay. Mezanmi, gwoup pwojè devlopman lakay se yon gwoup ki deja reyisi. Menm lè gen anpil bagay n ap fè, nou poko gen yo, men m gentan santi yo la men nan poko wè yo. Paske yo gen dlo. Ebyen, gwoup pwojè devlopman lakay se yon pakèt ayisyen ki met tèt yo ansanm, k ap viv isi an Repiblik Dominikèn, k ap viv Ayiti, k ap viv Chili, Brezil, yon pakèt moun. Sipèvizè a. Ah, sipèvizè a, frè Fernando. Nou wè ki Se sa pou frè Fernando. Nan ki difikilte nou ye nan peyi blan. Jan mesye pòtpawòl la te di a, frè mwen t ap di yè, pwoblèm nan pa sèlman isi, se toupatou li ye. Paske li vin rive la, jan mwen di la, gen anpil moun santi yo fatige, yo te di y ap retounen lakay yo, y al viv lakay. Men, èske lè w retounen, ou pa fè yon jou, de twa jou, ou mande retounen ankò? Èske lakay pa bon? Lakay pa bon, lakay pa bon. Ou nan peyi blan, ou ki te abitye avèk glas la, avèk 10 pèso ak ou menm, de la frigo dlo glase. Ou an 24 sou 24. E lè w rive Ayiti, dèfwa nan kapital la, ou pran yon semèn ou pa wè kouran. E si w wè jodi, ou pa wè demen, ou ki te abitye ak kouran. Èske w pa konnen sa, mezanmi, nou pa ka ret nan mizè ap retounen? Men fòk nou fè yon baz. Pa egzanp, si nou kite lakay pa bon, nou antre nan peyi blan, lè nou retounen, nou pa ka tounen al viv menm jan ankò. Nou p ap rete, nou ki te abitye. Nou p ap rete. Ebyen, pou nou fè sa, fòk nou fè yon baz. Baz la, si nou pa fè l, nou pa gen Leta. Nou pa gen Leta. Ba mwen, mwen sa, e frè Fernando ba mwen. Se kèk moun ki renmen Ayiti k ap Mwen sa. viv Ayiti. E souple, 30 novanm. Ki renmen Ayiti, yo pa gen kapasite pou yo konstwi lakay. Se mechan yo ki gen kès peyi a nan men yo. Se mechan yo ki gen pouvwa pou yo deside. E pou sa yo pa panse avè nou. Pou sa se avèk moun rich yo panse. Mas pòv la yo pa panse avèk yo. Ebyen sa fè n ap soufri. E sa fè Ayiti se yon manman ki fè pitit pou. pou anpil lòt peyi, prepare moun pou anpil lòt peyi. Pa egzanp, n ap pran egzanp isi paske nou se esklav. Gen anpil konstriksyon k fèt isi. Sa k fè yo? Ayisyen. Gen anpil kote, nan lekòl isi, mwen etidye isi, nan lekòl isi, sa k pi fò ladan l se Ayisyen, Ayisyèn ki pi fò ladan yo. Nan inivèsite yo, se Ayisyen, Ayisyèn ki pi fò ladan yo. Enben, kote l soti? Ayiti. Ayiti ap soufri, epi l ap anrichi lòt kote. L ap rive yon lè, lè a rive, li tan pou nou di non, sa pa ka kontinye konsa, fòk nou tounen lakay. Ki vle di, menm si nou pito pran baz yon lòt kote, nou pito pa rete lakay, men n ale pou nou envesti lakay, n ale pou nou ankouraje moun ki panse lavi fini pou yo yo. Sou sekretè ap sere. On bèl dam konsa l ap sere. Se pou nou kontinye. Ayiti se yon peyi ki rich. Ayiti gen anpil richès. Poukisa lè blan kite peyi li Ayiti se nan mòn la yo ale, se nan rivyè yo ye, se pa posib. Okontrè, yo ye. Men, nou gen richès, nou gen moun ki kapasite pou eksplwate yo. Nou gen moun ki ka eksplwate yo, pa gen fasilite pou sa. Men mezanmi, li lè li tan pou nou panse avèk lakay, pou nou chanje figi lakay. Fye kont Leta w ap rete. Non. Bon, kote w a wè la? Zòn k ap soufri pou dlo. Nou pa gen tan, Leta pa janm fè anyen pou sa. Se menm ki vini pou al mete dlo. Li ka pa nivo pou fè l. Men, nou konnen, fò nou di moun pa lakay, se yon bout men Bondye sou nou. Amèn. Nou pa fè anyen avèk fòs nou fè. Tout sa nou fè, se kot Bondye ale anvan. E tout sa Bondye siyen, se fèt. Pa gen moun ki ka efase l. Delege depatmantal avèk Muscadin bò kote. Se moun k ap panse anvan y aji. Se moun k ap panse avèk bon tèt anvan yo pase alaksyon. Se sa k fè, jou nou gen pou nou pase alaksyon an, pa gen pèsonn k ap.